sponsor, sa yo rele sipòtè, nan anonsman yo fè la. Men, si ou dakò, mwen ta renmen pale de kilès ki kalifye tankou sipòtè, kilès ki kalifye tankou benefisyè, moun ki lòt bò ki vle antre, kisa sipòtè bezwen montre imigrasyon, kisa benefisyè ap bezwen pou li kalifye vini, e dènyèman, ki gwo obligasyon sipòtè ap genyen lè moun rive de lòt bò. Si w dakò, nou ka òganize prezantasyon konsa. Enben, ann ale pou nou. Ann kòmanse pou nou wè. Gen dè fwa nou ka fè yon ti reto pou nou gen plis eklèsisman, men ou mèt ale. Ok, anfòm. So, premyèman, kilès ki kalifye pou yon sipòtè oubyen kilès ki kalifye pou li file pou moun deyò? Fòk moun nan gen de kategori, n ap tout rekonèt yo. Si ou sitwayen Dèzetazini, si ou rezidan Etazini, ou kapab sipòtè, ou kapab file moun anba nouvo pwogram sa. Men gen plizyè kategori nou pa t ap janm panse yo t ap pèmèt yo file pou moun deyò. Sa se moun ki gen TPS, yo kapab file. Moun ki gen DED, Deferred Action, Deferred Enforced Departure, moun ki gen DACA, moun ki genyen azil, moun ki te pèmèt antre Lèzetazini anba yon pwogram ki rele pawòl nòmal, paske kounye a n ap pale de pawòl imanitèryen, e dènyèman, moun ki vini sou viza, si pèmi de sejou poko ekspire, li ka file pou moun deyò tou. Donk, kilès ki kalifye? Se moun ki sitwayen, rezidan, moun ki vini sou viza e pèmi sejou toujou bon, moun ki gen azil, moun ki gen pawòl, moun ki gen TPS, moun ki genyen DED, moun ki gen DACA. Mèt Philippe Belzimon, ban m fè yon ti rete w on moman. Pa egzanp, ou di gon kategori la ke m pa t konnen, se kategori moun ki genyen, ki gon viza e li gon nonb de tan pou l fè Ozetazini. E ou di, e ou di. Pa egzanp, dapre sa yo di isit, si li pèmi de sejou li toujou bon, si li ka kontinye an bon estatis, si li ka fè ekstansyon, ekstansyon, ekstansyon de pèmi de sejou, li tout bon. Kounye a, n ap pale plis ou mwen, n ap pale plis de moun, pa egzanp, ki etidyan. Yo gen viza ki kapab valab pou plizyè ane, e pèmi de sejou toujou valab pandan tout tan y ap etidye. Oubyen yon moun ki isit sou viza travay pou tout tan l ap travay e pèmi de sejou toujou bon, li bon. Mwen wè pwoblèm pou moun ki vini sou viza vizitè, paske moun sa yo, yo ba yo 6 mwa. Si yo mande ekstansyon, nan pi mye ka, y ap ba yo ekstansyon de 6 mwa, men apre sa, li fini. Si ou pa ka fè moun andeyò antre pandan 1 an sa, kounye a ou chire. Lòt pwoblèm mwen wè, se pou moun ki isit sou viza etidyan, yo pa gen dwa travay full time, se yon ti part time, e sèlman andedan inivèsite yo pèmèt travay. Moun ki isit sou viza vizitè, yo pa gen dwa travay ditou, e youn nan kalifikasyon, e nou gen pou nou rantre, kisa ou bezwen montre si ou se sipòtè, se ou menm k ap file pou moun deyò, ou bezwen montre ou genyen yon engrè avèk pwopriyete sifizan. So, moun sou viza vizitè, moun sou viza etidyan, m pa kwè yo gen twòp espwa, men moun ki isit sou viza travay, sa kapab yon lòt, yo kapab gen yon posiblite. So, m mèt kontinye avèk, kounye nou pale de kilès ki kapab sipòtè, kounye m ta renmen pale de kisa sipòtè bezwen montre pou yo apwouve pou li ka file pou moun, si nou dakò. Wi. An nou ale. Kisa moun nan bezwen montre kounye a pou li menm, pou l di ke mwen menm m kapab sipòte? Moun isit, wi. Pou moun deyò, fòk li montre status legal li, fòk li pase rechèch de sekirite nasyonal, yo bezwen konnen se pa yon kriminèl k ap fè moun vini pou abize yo, ok? Yo bezwen konnen se pa yon pelig a sekirite Dèzetazini, yo bezwen konnen se pa yon pelig de sante de la popilasyon Dèzetazini. Li pa yon menas, li pa yon pwoblèm, ya. Apre sa, yo bezwen montre ke yo genyen kòb sifizan pou sipòte moun lè moun deyò antre Dèzetazini. Pou fè sa, yo oblije yo montre 3 zan income tax avèk tout W2 pou 3 zan yo, avèk, si yo gen kont nan bank oubyen lòt envestisman, tout 1099 yo pou chak nan 3 zan. Fòk yo montre sou chèk travay resan, fòk yo genyen yon lèt de chèf nan travay, sipèvizè nan travay ki di sèten choz, se pa kenpòt ti lèt. Fòk yo ale nan bank, chak bank kote yo gen kont nan bank, e gen yon sèten lèt ki bezwen ekri. M p ap menm eseye eksplike l, paske m konnen moun ap konfiz. Mwen di tout kliyan mwen, rele m pandan w nan bank la, m ap di bank la egzakteman kisa lèt la bezwen di. Rele mwen lè w avèk bòs, lè w avèk sipèvizè nan travay, m ap di l egzakteman kisa lèt la bezwen di. Si moun nan gen pwopriyete, fòk li montre tit de majistra ki montre ke pwopriyete se pou li menm. Si pwopriyete toujou gen yon mortgage sou li, si li toujou dwe kòb sou kay la, sou teren, sou pwopriyete, fòk li montre ki valè pwopriyete genyen avèk yon appraisal, fòk li montre konbyen li dwe sou kay la. Pa egzanp, si m te achte yon kay pou montre ke kay la gen valè jodi a 500 000, mwen dwe 300 000, ki vle di ke kay la se 200 000 ki pou mwen, san peye dèt mwen genyen sou kay la. Apre sa, lè moun nan vini de andeyò, mwen genyen plizyè obligasyon. Kounye a, lè m li w obligasyon, kounye a ou kapab pè. Premye obligasyon, se fòk mwen montre ke m ap gen tout mwayen. Ah. Apa se la. Ou prezan, Rodriguez, e Belizaire? Belizaire friz, e mwen pa friz sèlman. Fred, ou la? Ay, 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 ay. Belizaire genlè friz, wi la. Paske envite a friz. Wi, m pa tande l. E m pa di sa Belizaire di neither. Jodi a, apati de 5 è, branche 3. E k ap patwone benefisyè a, ki kèlkeswa kote li a, kondisyon ke l dwe ranpli li menm, non sèlman pou l ap travay, fò l montre tou ke l gen repo. Donk, yon fason ekonomik, e fò l ka ba prezante prèv ke li gen mwayen nesesè, tankou labank pou ba li dokiman nesesè pou montre ke li gen lajan, sou fon de woulman, sou kijan ke l ap woule lajan, e kote lajan ke li gen sou kont li an, kote lajan sa a, kote lajan sa a li soti. Mèt Philippe Burn tou pale tou de si moun nan gen yon kay, pa egzanp, se pa sèlman kontante pou l di ke l gen yon kay, fò l montre prèv ke kay la sou non l, donk kay la se pou li. E si kay la nan yon, sa yo rele yon prè ipotekè, sa vle di se yon bank ki te finanse kay la pou li. Mèt Philippe Burn, nou la? M ta renmen mande w yon kesyon ke y ap poze la, Èske yon moun gen dwa ap, èske yon moun gen, yon òganizasyon gen dwa aplike pou yon moun? Èske yon òganizasyon gen dwa sipòtè oubyen yon sponsò? Wi, ok, m ap reponn kesyon nan yon fason o debi ki p ap fè sans. Repons se wi e non. Poukisa? Paske premye fòm ou bezwen voye imigrasyon, se yon affidavit de support, yon affidavit sipò ekonomik, e ou ka sèlman fè yon endividyèl siyen li. So, se yon endividyèl ki siyen li. Men si endividyèl li genyen yon òganizasyon dèyè l, mwen kwè ke imigrasyon ka ba l plis chans, sitou si se yon òganizasyon ki genyen yon track record, yon istwa de travaye, ede, sipòte imigran Ozetazini. Donk, fò òganizasyon an gen abitid sipòte imigran pou l kapab yon sponsor pou yon moun kapab jwenn benefis, se sa? Non. Fòk òganizasyon genyen yon endividyèl ki dakò siyen affidavit of support. Òganizasyon pa kapab siyen affidavit of support. Apre sa, òganizasyon pa nesesè ditou pou aplikasyon, men si endividyèl ki siyen affidavit genyen yon òganizasyon ki di yo dèyè li, y ap ede li, mwen kwè ke imigrasyon ap kontan avèk sa, men li pa nesesè ditou. Ok, Jean Robert m kwè w te gon ta pral poze Mèt Burns yon kesyon. Jean Robert ou sou mute. Mwen, sa m t ap mande Mèt Burns, m t ap mande pou nou retounen sitou sou kalifikasyon sponsò a. Paske gen de bagay li di m la ki vrèman vin pote plis konfizyon toujou e ki petèt kapab rann li difisil pou jwenn yon moun patwone yon benefisyè. Li pale nou de bank, li pale nou de travay, moun nan ap travay, donk moun nan gen yon chèk bankè, sa vle di ke peman ke travay li ba li, sa vle di souch bankè, epi li pale de tou si moun nan gen yon pwopriyete, tou fò moun nan vini avèk tit de pwopriyete a, epi si li gen yon ipotèk sou kay la, fòk bank lan, fò l genyen l, e validite kay la, valè kay la, konbyen li ye jodi a, e konbyen kòb li dwe bank lan. Epi, e vwala. Mèt Ben, klarifye bagay sa pou nou. Kijan pou moun al chache dokiman sa yo? So, mwen prèske fin revize nouvo fòm I-134A, paske se yon nouvo fòm depi li pa gen anpil tan. E li di, si ou travay, fòk ou montre sou income tax, W2, tout prèv sa. Fòk ou montre sou chèk, fòk ou montre lèt travay. Si ou gen kont nan bank, fòk ou genyen yon sèten lèt de bank la. Si ou gen pwopriyete, fòk ou montre pwopriyete se nan non pa w, konbyen ou dwe sou pwopriyete, ki valè pwopriyete genyen kounye a, e gen yon seri de lòt bagay. Oh, fòk ou montre ki status migratwa ou genyen Ozetazini. Tout sa ou genyen, fòk ou montre prèv ou genyen. Si ou pa genyen l, obviousman, ou pa kapab e ou pa sipoze montre l. Men si ou pa ka montre ou travay, ou pa ka montre ou gen pwopriyete, ou pa ka montre ou gen kòb nan bank, kounye a, bliye sa. Kounye a, m konnen anpil moun ap eseye antre nan magouy, y ap prete 100 000 dola de tout zanmi yo pou mete nan bank. Kounye a, y ap panse avèk 100 000 dola nan bank la, ki fèk gen 2 semèn, y ap kapab pèswade imigrasyon li gen tout sa l bezwen pou li fè obligasyon yo. Men fòk ou konprann ke lèt Bank la, fò ke ofisye kounye a imigrasyon an konnen se yon magouy, moun nan vreman vre pa t gen kòb sa. Donk sitiyasyon difisil kanmenm. Donk li difisil pou moun ranpli tout kondisyon sa yo. Antretan, gen moun ki pa konprann, moun k ap benefisye a li menm, fò l tann tout kondisyon sa yo fin ranpli dabò avan yo rive sou li. Yeah, imigrasyon pa menm ap fè kontak avèk benefisyè, moun andeyò, jiska moun isit fè tout sa li bezwen fè. Mèt Philippe Bens, ban m konprann, ban m konprann yon bagay. Mwen panse, mwen menm se konsa m te wè l, ke si ou genyen kondisyon de baz yo. Pa egzanp, si m se yon moun k ap fè 50 000 dola pa ane, m panse ke kondisyon de baz yo m ranpli, m pa bezwen pwouve ke m gen kay, m pa bezwen pwouve ke m gen machin, m pa bezwen pwouve ke m gen pwopriyete. Si m gen, si m ap touche 50 a 80 000 dola pa ane, m ta sipoze kapab patwone yon moun. Se sa w panse? So, lè mwen gade fòm nan, li pa di, oh, si kòb ou touche nan travay sifizan, ou pa bezwen montre konbyen kòb ou gen nan bank, ou pa bezwen montre se mèt kay la. Sa mwen wè ke li mande ki kote ou travay, konbyen ou touche, montre prèv. Èske ou gen kay? Wi, non. Si se wi, montre prèv. Si ou gen kont nan bank, èske ou gen kont nan bank? Wi, non. Si se wi, montre prèv. Li pa di si sila sifizan, ou pa bezwen montre lòt. Se sa mwen menm mwen wè nan fòm nan. Ale, Jacquemin. Donk, m gen enpresyon ke Mèt Burns, ou pral vini sou sa kanmenm. Yon moun, pa egzanp, yon Ayisyen ki rezide Chili, èske li kapab benefisye de pwogram sa a? Yon Ayisyen. Ou sonje mwen te di, an nou kòmanse avèk sipòtè, moun isit, kat fim pou moun deyò. Kounye a mwen te di, lè ou parèt, nou ka pale de moun andeyò, ki sa l bezwen pou l kalifye. Enben, nou ka rantre ladann kounye a. An nou rantre ladann kounye a. Ok. Men, jisteman, avan w ale, ban m di nou la. Men yon moun ki te gen pwoblèm avèk lajistis Ozetazini, li pa kalifye pou l aplike pou yon moun, kòrèk? Sanble kòmsi gen yon mikwofòn ki pa mute e sa fè l difisil pou nou tande m. Wi, wi, Mèt Ben. Men sa m t ap di w la, m t ap di w, èske si gen yon moun ki te gen yon pwoblèm avèk lajistis Ozetazini, yon moun lajistis te kondane, èske moun sa a, li kapab sponsorize yon moun? Mwen kwè ke li gen plis chans pou l gen pwoblèm, sitou si pwoblèm li te gen avèk lalwa se pou vyolans domestik. Bon, kenpòt bagay ki fè yo sispèk ke moun ap fè moun antre pou abize yo, oubyen moun se yon moun ki dispoze abize yo, l ap pi difisil menm. Y ap fè tchèk sou tout sa. Y ap fè tchèk sou tout sa. So, si nou pa gen plis kesyon sou sipòtè moun isit k ap fil pou moun deyò, nou ka pale de kilès moun deyò k ap kalifye. Apre moun nan fin kalifye, moun nan, donk y ap enfòme moun nan kalifye, kounye a ann pale de moun k ap benefisye a li menm. Ok, n ap pale de benefisyè, sa ki pa isit, ki vle vini, e moun isit te deja kòmanse papye pou li, oubyen èske li kalifye, n ap pale de sa. Wi. Premyèman, fòk moun nan deyò Dèzetazini. Li pa kapab andedan Dèzetazini. Si li andedan, li pa kalifye, li mèt bliye sa. Dezyèmman, si moun nan te antre Meksik oubyen Panama depi jedi 5 janvye, li pa kalifye. Ok, si li te antre Meksik oubyen Panama ilegalman depi 5 janvye 2023, sa gen 5 jou de sela, oubyen 3 jou de sela, li pa kalifye. Fòk se, ok, so lè yo di fòk li deyò Dèzetazini, sa kapab di ke se Kanada, Chile, Sendomeng, Frans, Chin, Vietnam, menm lalin, paske lalin pa Etazini. Fòk li deyò. Fòk li nasyonalite ayisyen oubyen kiben oubyen nikaragwen oubyen venezwelen oubyen ukrayinyen. Ok? Oubyen fòk se madanm ou mari yon moun de nasyonalite ayisyèn, oubyen fòk se yon pitit de mwens de 21 an de moun de nasyonalite ayisyèn. So, ann nou imajine yon moun, yon Ayisyen, li ale Sendomeng, li fè twa pitit la. Apre sa, li al Jamayik, li marye yon dam sa. Kounye a, dam avèk pitit, yo pa gen nasyonal, yo kapab, bon, m pa konnen lalwa de Ayiti, men yo gen nasyonalite Sendomeng avèk Jamayik, paske yo marye avèk mesye sa ki gen nasyonalite ayisyen, yo menm yo kalifye tou. Apre sa, fòk yo gen yon paspò ki valab, paspò ekspire p ap sifizan. Fòk li montre ke li gen mwayen pou achte vwal Ozetazini, achte tikè pou al de, ou achte transpò de leyewopò jous kote l ap desann. Fòk li pase yon rechèch de sekirite nasyonal pou konnen ke se pa teworis, se pa kriminèl, se pa yon pelig a sekirite Lèzetazini. Fòk li montre ke se pa yon danje a sante de la popilasyon Lèzetazini, ke li jwenn tout vaksen nesesè. Kounye a, ki vaksen? Yo poko di nou, men m kwè se tout menm vaksen ou bezwen pou jwenn rezidans. Mwen sipoze ke vaksen COVID kapab ladan yo, mwen pa konnen, men m sipoze sa. Dènyèman, fòk li montre ke li gen rezon ijan imanitèryen ke li bezwen vini Ozetazini, oubyen li gen yon lòt fason pou pèswade ajan imigrasyon ki deside ka ke vreman vre li merite, se li menm ki merite pèmisyon vini Ozetazini plis pase lòt moun, paske nou ka imajine gen plis moun k ap aplike pase moun ki jwenn, so fòk ou montre ou merite l plis pase lòt moun. Kounye a, kilès y ap deny? Y ap deny benefisyè, sa vle di y ap deny moun deyò ki vle vini anba pwogram sa, si yo pa pase rechèch de sekirite nasyonal, si yo deside ke li kapab yon danje a sekirite nasyonal oubyen a sekirite de piblik Lèzetazini, oubyen ke yo jis deside li pa merite desizyon an favè li, y ap deny si yo te depòte li depi dènye 5 an, y ap deny li si li te antre Lèzetazini ilegalman Apre 5 janvye pase, sa gen 3 jou de sela, 5 janvye 2023, jodi se 8 janvye 2023. Jodi a 9. E si li te antre Lèzetazini, eskize, si li te antre ilegalman Meksik oubyen Panama apre 5 janvye, li chire tou. So, si w konnen yon moun, se nan Amerik Santral li ye, swa Honduras, Guatemala, li poko janbe fwontyè Meksik, di l pa janbe fwontyè, pa janbe fwontyè. Si w konnen yon moun se Kolonbi li ye, pwochen pa se pou l janbe. Panama, di l pa antre Panama. Pa antre Panama san ke l gen viza pou antre legalman. Mèt Burns, anvan w kontinye, e premye kesyon m nan se ke nou konnen ke gwoup moun k ap sot nan rejyon Amerik Santral, Karayib e lòt yo, lè yo rantre Meksik, Robert ka korije m si m bay manti, pa gen yon kote, pa gen yon pò ke yo enskri non yo. Gen de fwa se anba raje yo pase. Kijan y ap fè konnen ke gen yon moun ki te rantre anba raje, ki rantre Meksik apre 5 janvye? Sa se premye kesyon m. Dezyèmman, èske gen nan kondisyon yo gen kesyon de laj tou? Wi, ok, n ap rive sou laj. All right. So kijan gouvènman ameriken ap konnen si yon moun te antre Meksik? Bon, kijan y ap konnen si l te antre Ozetazini apre 5 janvye, paske moun isit, ok? Kijan y ap konnen si l te antre Meksik oubyen Panama apre 5 janvye? Se mwen si ke aplikasyon yo bezwen ranpli ap mande kesyon sa, sa se premye bagay. Dezyèm bagay, se pafwa lè otorite panamyen oubyen meksiken jwenn yon moun, kounye yo gen yon dosye ke yo jwenn tèl moun, tèl kote, menm si yo bay fo non, petèt yo fè anprent e gouvènman panamyen avèk gouvènman meksiken ka pataje enfòmasyon sa avèk gouvènman Dèzetazini. Gras a Dye, moun ki te deja antre Panama oubyen Meksik 5 janvye oubyen avan 5 janvye, yo pa gen pwoblèm sa. Men moun ki poko antre, di yo pa antre, pa antre, pa antre. Kounye a, ou mande de laj. Kounye a, gen de sitiyasyon kote laj la antre nan kalkil la. Premyèman, si ou gen yon pitit de yon Ayisyen, men pitit, se, li pa gen nasyonalite ayisyen, mwen te ba ou egzanp, yon Ayisyen ale Sendomeng, li fè pitit la, kounye a yo gen nasyonalite dominiken, yo pa gen nasyonalite ayisyen. Si yo kapab enkli pandan yo genyen mwens ke 21 an. Se pa sèlman mwens ke 21 an lè ou kòmanse papye pou yo, men pi fò chans se lè yo gen 21 an, lè ou konkli tout pwosès e yo rive avan laj de 21 an. Mwen pa absoliman si de sa, men mwen pè ke se konsa y ap entèprete pwogram nan. Ok, li posib y ap di, oh, menm si ou te kòmanse papye avan 21 an, li bon, men li posib y ap di, non, li pa sifizan ke ou te kòmanse papye avan 21 an, fòk ou te fini papye e moun te antre avan 21 an. Sa se premye kote laj la antre nan anonsman de nouvo pwosès la. Dezyèm kote laj la antre, se ou pa ka fè pitit mwens ke, timoun mwens ke 18 an rive Ozetazini san l ki vini avèk swa manman oubyen papa oubyen gadyen legal. Ok? So, ou kapab fè l antre yon timoun mwens ke 18 an, men sèlman si li antre avèk manman oubyen papa oubyen gadyen legal. Kounye a, gadyen legal, se pa lè ou te fè vwazen kado timoun lè l te gen 3 zan, kounye a se li menm ki gadyen. Gadyen legal, se papye siyen pa jij ki di se gadyen. Donk, mwens ke 18 an, moun pa kapab, ou pa kapab patwone yon moun, yon timoun ki mwens ke 18 an, si se pa li menm avèk paran l, manman l, papa l oubyen moun ki legalman gen responsablite. Ou ka patwonize li, men li pap antre si w pa patrosine manman, papa oubyen gadyen pou akonpanye l. Gen yon moun ki poze yon kesyon, si yon moun pa egzanp kounye a nan moman pwogram sa ap pale la, li nan mitan forè Damyen an, kòmsi li nan yon forè, kisa pou l fè? Retounen kote l te ye a oubyen kontinye nan direksyon Meksik? Li nan mitan forè a, li pa konn. Forè ki kote? Sa vle di Darien Forest. Forè. Forest is between Panama and Colombia. Se forè Darien nan, li ant Panama avèk Colombia. Li pran moun nan 6 jou pou l monte e desann li. Sa vle di ke moun nan gen dwa nan forè a, li pa konn nouvèl sa k ap pale la. Sa moun sa pral fè li menm lè l, men l ap rive Panama li menm antretan. Antre Mexique ki poko antre Panama pa antre yo. Kenpòt lòt peyi, ou mèt antre l, ou mèt tann la, ou mèt chanje peyi chak 2 semèn, jis pa antre Mexique ilegalman, pa antre Panama ilegalman, pa antre Lèzetazini ilegalman. Si w fè sa, boom, ou deyò, ou pa kalifye ankò. Donk gen 3 peyi, Etazini, Meksik e Panama, nenpòt lòt kote w ye, ou gen dwa chanje kote nenpòt kote. Ou gen dwa retounen Brezil, retounen Chili, Sendomeng, men 3 peyi sa yo, Etazini, Panama avèk Meksik pa antre. Depi w wè 5 la, depi 5 la te fin pase a, ou pa ka antre ladan l. Se sa w ap chire tankou dye. Egzakteman. Egzakteman. Si w vle, ou ka ret Guatemala 2 jou, ale Nicaragua 2 jou, ale El Salvador 2 jou, ale Honduras 2 jou, tounen back Guatemala, jis chanje peyi chak 2 jou, pa antre Panama ilegalman, pa antre Mexique ilegalman, pa antre Lèzetazini ilegalman. Ebyen, konbyen kòb yon moun dwe peye? An nou antre nan aplikasyon kounye a, Mèt Burns. Ok, aplikasyon gratwi, ou pa peye ni yon santim. Ou pa gen 5 kòb pou peye? Menm 1 kòb. Ok, ok, ok. Men kounye a gon lòt bagay m te tande w te di talè a. Lè moun nan ki ap benefisye a, ou di fò l pwouve ke l gen lajan pou l ka peye tikè. Men si se, e si moun nan k ap patwone l la, li gen, li vle kouvri, li vle di ke l ap peye tout bagay sa yo pou li? Se pa yon pwoblèm. Mwen di ke lè benefisyè nan dènye moman pou l montre prèv sa, si moun isit Ozetazini te gentan voye l kòb, li ka achte biyè. Ok, so pa egzanp, mwen menm viv Stamford, Connecticut. Stamford, Connecticut, gen ayewopò New York ki pi pwòch. Si w pran tren, 45 minit pou rive Stamford. Oubyen si w pran Uber, l ap pran apeprè 1 èdtan pou rive Stamford. So, m ap voye kòb pou moun achte biyè, li achte biyè pou montre imigrasyon. Mwen voye l kòb pou montre ke li gen kòb pou Uber, kounye nou tout bon. Oh, e mwen voye l kòb pou l manje pandan vwayaj la. Yon lòt 20 a 30 dola. Ok, konsa li sipoze bon. Donk ou pa bezwen al nan ayewopò al chache moun nan, an prensip lè l ap vini an. Bon, lè yo di al chèche, ok, so lè moun rive nan stasyon tren Stamford, mwen bezwen siyen papye ki di m al chèche l nan tren Stamford, oubyen mwen te gentan ba l kòb pou taksi de stasyon tren a lakay mwen, oubyen lakay kote l ap desann. Donk ou pa bezwen al nan imigrasyon lè l ap vini, ou al nan imigrasyon al siyen papye pou li, non? Non, se fòm nan ki mande w tout kesyon. Ok, gen yon kesyon ki di, èske ou dakò chèche l yon kay pou l viv? Kounye a, si w di non, ou mèt bliye aplikasyon. Si w di wi, pwochèn kesyon se egzakteman ki mwayen ou genyen pou sa, egzakteman ki pa w ap pran pou chèche kay pou li. Pwochèn kesyon se, èske w ap bay moun nan Èske w ap ede moun nan jwenn travay? Si w di non, kounye a bliye l, y ap deny. Si w di wi, pwochèn kesyon se egzakteman kisa w ap fè pou ede l jwenn travay. Kounye a gen yon lòt kesyon. Èske pandan moun nan pa gen kòb pou l achte pou manje pou li menm, èske w ap ba l manje? Kounye a, si w di non, y ap deny. Si w di wi, pwochèn kesyon se egzakteman kijan w ap fè sa, de ki mwayen w ap fè sa. Ou konprann? Chak pwomès ou fè, yo mande w bay eksplikasyon egzakteman ki mwayen ou gen pou fè sa, egzakteman ki pa w ap pran pou fè sa. Ok. Mentnan, m gen yon lòt kesyon pou ou, Mèt Burns, se, an nou di yon imigran oubyen yon Ayisyen, Kiben, Nikaragweyen oubyen ankò Venezyelyen ki te gen yon fanmi Ozetazini ki te fè yon demann pou li nan imigrasyon, yon demann pou l te rantre avèk rezidans. Èske moun sa a kalifye pou l patisipe nan pwogram sa a? Mwen menm, ok, mwen, lè mwen wè anonsman, mwen pa wè okenn pwoyibisyon kont sa. Mwen menm, mwen 98% si se pa yon pwoblèm ditou. Men, ou pa janm konnen. Men m kwè ke pi fò chans se pa yon pwoblèm. Alright? Paske ou konnen yon moun ka fè manman l fil pou li, li ka fè frè l fil pou li, li ka fè pitit li fil pou li, li ka aplike pou azil, li ka aplike anba yon travay, li ka fè tout sa nan menm tan e youn pa anpeche lòt. M pa wè poukisa pwogram sa ap anpeche lòt chemen ki deja la. Men, Mèt Burns, men pwogram nan se yon pwogram pou 2 zan. E li di ke ajan imigrasyon an pral deside konbyen tan l ap pèmèt ke w rete Ozetazini. Ok, good. So, an nou analize sa. An nou imajine ke frè l te fè papye pou li depi 10 an. Ou konnen lè frè sitwayen fè papye pou frè, li pran apeprè 15 an. Ki vle di ke papye sa yo, yo manke 15 an ankò avan y ap kapab kontinye sou dezyèm pa de pwosès la. Kounye a, demen, frè isit, sitwayen, li ranmase tout, tout, tout papye mwen fèk mansyone avèk yon pakèt lòt papye, ok, e li voye fil pou frè l nan peyi kote frè a ye, swa Kanada, swa Japon, swa Chile, ok. Kounye a, nan, nou pa konnen, 2 mwa, 4 mwa, 6 mwa, 8 mwa, 1 an, evantyèlman, tout bagay yo bon, frè vini. An nou di se apre 1 an, frè vini, li gen pèmisyon 2 zan. Kounye a, nou gen 11 an depi frè sitwayen te kòmanse papye rezidans pou frè sa. Apre 2 zan. Kounye a, papye rezidans yo manke 2 zan, paske kounye a se 13 an depi frè sitwayen te kòmanse papye pou lòt frè. Kounye a, an nou imajine pou le moman ke yo pa pwolonje pwogram, yo pa fè ekstansyon. Apre 2 zan, yo voye tout moun lèt, yo di, ok, pwogram nan fini, al tounen bak nan peyi ou. Kounye a, si frè a tounen bak, se pa yon pwoblèm, li jis manke 2 zan ankò, ok, ke yo pwolonje pwogram. Apre 2 zan, yo pwolonje l, apre 4 an, yo pwolonje l ankò, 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 pou konbyen tan, pa. Konnen. Kounye a, si pandan frè isit sou pwogram sa, pawòl imanitèryen, papye frè te fè papye, te fè pou li depi 15 an, rive sou pwen pou yo kontinye, Kounye mwen menm, m pa wè anyen k ap anpeche l file e fini papye rezidans pandan li isit Ozetazini, paske li pa t janm ilegalman Ozetazini, li te vini legalman, li te rete legal tout tan. Se si li vin ilegal, li pa sòti, sa kapab yon pwoblèm. Mèt Burns, ou fè tout demach ou, finalman ou pase nan imigrasyon, yo ba ou yon, ou ka pase 2 zan. Nan peyi a. E men ou gen manman w an Ayiti toutakou ki mouri. Oubyen maryaj on ti frè w. Oubyen ou Bon. All right, kite m fè yon ti gade. Wè. Gen kèk enfòmasyon ki di ke se ta tankou TPS la, TPS la, fò gon lòt pawòl ankò. Wi, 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 avèk TPS, ou pa kapab vwayaje ak TPS san ou mande yon lòt pèmisyon apa, tann repons ki di wi, si yo pa di wi, ou pa ka vwayaje, si ou vwayaje ou chire. Ok, so, m ap just tcheke yon bagay vit, vit, vit. N ap raple w w ap swiv yon pwogram espesyal. M ap pale sou sa. Wi. M pa wè ke sou anonsman yo te fè vandredi, ke yo pale de posibilite de mande pèmisyon vwayaje. Paske mwen 95% si ke pèmisyon pou vini, se pa pèmisyon pou kontinye vwayaje. Li pèmisyon pou vini yon sèl fwa rete. Men, mwen 80% si, kounye se opinyon, se pa yon, m pa ka di w anba lalwa, paske lalwa pa klè sou sa, ok? Men mwen kwè ke pi fò chans imigrasyon ap pèmèt moun anba pwogram sa mande pèmisyon vwayaje, menm jan yo pèmèt moun avèk TPS mande pèmisyon vwayaje. M ta renmen w represize pou nou ki jan yo rele fòm sa ke yo dwe itilize pou kapab patwone yon moun nan. Ok, m ap di w non fòm nan, e m konnen ke tout odyans ap ekri non fòm nan, y ap tout kouri al fil fòm nan, voye l san konnen. Gen kèk kesyon yo konnen yo pa konprann. Apre sa, gen lòt kesyon yo kwè yo konprann, men yo pa konprann byen. E gen yon seri de dokiman yo bezwen ajoute. Yo konprann kèk ladan yo, men gen yon pakèt ladan yo yo pa konprann. Apre sa, gen yon seri de dokiman anonsman pa mansyone ditou, men mwen menm tankou avoka, mwen konnen ke l ap ede aplikasyon anpil si ou ajoute lòt dokiman plis pase sa yo mande. M jis gen eksperyans pou m konnen sa. Kounye a, tout moun gen plim, papye, yo parèt pou ekri. Mwen di, li pa saj al kouri fil fòm nan san omwens ou konsilte avèk avoka, san ou byen òganize tout dokiman pou ajoute avèk li, paske lè ou voye l, ou p ap tande anyen pandan 2 mwa. Mwa, 4 mwa, 6 mwa, 1 an. Si gen pwoblèm, se apre tout tan sa y ap di ou gen pwoblèm. Posibleman y ap deny, ou pa gen chans pou aplike ankò. Kounye a ou bezwen konnen non fòm nan, se I-134 A. I 3, non. Eskize, I 1 3 4 A, A tankou. Amerik. Ah, se sa ki fòm nan, premye draft la. Ok? Paske se pa fòm ki bagay la pi difisil, se konprann kijan pou reponn plizyè kesyon ki sanble ke yo pa klè avèk ki dokiman ou bezwen ajoute. Ajoute pou ta gen pi mye chans pou yo pa deny, pou pa gen delè. Men gen moun ki di, Mèt Burns, ke pwogram nan li gratis, men sa pa anpeche ke les deux parties, sa di sponsor a oubyen benefisyè a, kontakte yon avoka pou ede l, pou ba li yon asistans nan ede l ranpli fòm nan pou asire l ke li byen fèt. Se sa? So, kesyon se yon ti kras, kijan m t ap reponn? So, Alò, ban m pran yon egzanp, Mèt Ben. Mwen menm, mwen son m ap patwone yon moun. Tann Jean Robert l ap pale. Alright. So, kesyon, vrèman kesyon se, èske se yon bon ide pou ta gen avoka? Alright? Oubyen, yon lòt fason pou pwopoze kesyon se, èske avoka nesesè? Alright? So, mwen menm di konsa, si ou bezwen bati yon kay an Ayiti, èske ou bezwen chapantye? Non. Lalwa pa di ke oblije gen chapantye, ou mèt bat kay jan ou vle, e premye gwo van, kay la tonbe. Alright? Si ou gen yon ti rivyè sou pwopriyete w, ou bezwen fè yon ti pon, èske ou bezwen enjenyè? Lalwa pa oblije w gen enjenyè si se sèlman sou pwopriyete pa w. Ou fè pon jan w vle, e lè w janbe l, li tonbe, ou nwaye, ou mouri. Ok? Si ou malad, ou ka pa al wè doktè, pa gen lwa ki oblije w al wè doktè, ou kapab mouri. Oubyen, ou chèche doktè fèy. Doktè fèy, li mete fèy sou tèt, li mete fèy sou bra, li mete fèy sou janm, petèt ou geri, petèt ou mouri. Oubyen, ou ale kay medsen vre. Kounye ou ale kay medsen vre, sa pa vle di ke li garantize w ap geri, men mwen menm di ou gen plis chans. Kounye, menm bagay avèk imigrasyon. Ou ka fè bagay pou kont ou, ok, ou gen yon chans. Ou ka ale kay avoka fèy, ki pa vrèman avoka, ok, k ap fè sa yo fè, petèt w ap gen chans, ok, oubyen ou ka ale kay avoka. Malerezman, nan avoka, ou gen bon avoka, ou gen move avoka. Si w ale move avoka, ok, sa se yon bagay. Si w ale kay bon avoka, ou gen plis chans de maksimize chans ke w ap jwenn sa w vle, minimize chans ke y ap deny. Ok? Menm jan avèk si ou gen kansè, ou ka eseye fè chiriji ou menm, ou ka eseye doktè fèy pou fè chiriji, oubyen ou chèche yon chirijyen ki gen antrènman, ki gen eksperyans pou fè sa. Mèt Burns, e dènyèman la, nou wè ke de peyi tankou Kanada, Lèzetazini, yo pran sanksyon kont kèk politisyen yo di ki ta nan kesyon gang ame, finanse gang ame. Èske yon moun ke Etazini pran sanksyon kont li, li kapab benefisye de pwogram sa? Mwen 99 pousan sur non. Ok? Poukisa moun nan jwenn sanksyon? Se paske omwens gouvènman kanadyen deside moun nan magouy, moun nan bagay pa bon pou peyi Dayiti, pa bon, ki jis fè bagay ki pa bon, gouvènman Dèzetazini pa vle envite moun ki pa bon Ozetazini. Nou gen tout moun ki pa bon sifizan pa nou. Nou pa bezwen enpòte lòt. E moun yo, e moun pa egzanp yo koupe viza yo, on moun yo koupe viza l. Kijan yo koupe viza? Sa vle di yo konn anile viza moun, m konn wè politisyen yo anile viza yo, yo di yo bon. Alright. Kounye poukisa yo anile viza? Mwen di mwen. Non m pa konnen non. Alright. Si yo anile viza paske yo wè ke se yon moun ki pa merite pèmisyon vwayaje Ozetazini pou move bagay li fè, pi fò chans y ap di menm bagay pou pwogram sa. Konbyen kòb sa ka koute pou yon moun al wè yon avoka pou yon kesyon konsa, pou kesyon pwogram sa? Konbyen sa ka koute? Bon, ou konnen se yon nouvo pwogram konplètman nèf. Ok? Nou pa gen okenn eksperyans ak nouvo pwogram sa. So, sa mwen menm m ap fè, se m ap chaje 400 dola cash pou premye randevou. M ap bay moun yon lis de sa mwen kwè ke n ap bezwen. All right? And si moun nan pote tout bagay, petèt m p ap chaje l anpil plis. Majorite moun, lè m ba yo yon lis de 60 bagay pou pote m, majorite moun, apre 2 jou, yo rele m, yo di m, m gen tout bagay, tout bagay, tout bagay. M di, kijan ou jwenn tout bagay nan 2 jou? Philippe, m gen tout bagay, m gen tout bagay, m gen tout bagay. Ou si ou gen tout bagay? Paske si ou vini ou pa gen tout bagay, n ap bezwen yon lòt randevou, m ap chaje yon lòt 400 dola. Wi, Philippe, m gen tout bagay, tout bagay, tout bagay. All right, tout 60 bagay ou di ou genyen, trè byen. All right, ann nou wè demen. Kounye yo vini, yo gen 20 bagay. Yo rete 40. Sa se eksperyans mwen ankò, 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 ankò. All right? So, ou mande m konbyen kòb m ap chaje, m poko menm fè youn nan aplikasyon sa yo, ou pa menm jwenn avoka ki fè youn, paske li fèk sòti, sa gen 2 jou. All right? So, mwen pa egzakteman konnen, mwen kwè ke moun ki trè òganize, òganize nèt mwens, kapab chaje yo mwens. Donk, pou kounye a, Mèt Burns, se, keseswa se sponsor a, Oubyen benefisyè a, apati de jodi a, kounye a, se kòmanse prepare dokiman yo konnen ke y ap bezwen, tankou paspò, pa egzanp. Men pou le moman, mwen kab di w bagay moun yo sipoze, moun isit sipoze chèche e moun andeyò sipoze chèche. Moun isit, yo sipoze chèche 3 an income tax avèk tout W2 de tout travay yo, avèk si yo gen kont nan bank oubyen lòt envestisman, tout 1099 yo, ok, pandan dènye 3 an, e kounye se mwa de janvye, se pandan mwa de janvye avèk mwa de fevriye ke ke moun yo kòmanse jwenn W2 avèk 1099 yo pou ane 2022, ok, kenbe sa, n ap bezwen sa. Apre sa, si yo gen kay, se pou ale nan majistra, chèche yon kopi de tit, sa ki de ki valè machin ou gen, eskize, ki valè kay la genyen. Apre sa, w ap bezwen yon mortgage statement, resi. Si ou gen kont nan bank, m ap di kliyan pa m yo, rele m pandan ou nan bank, paske m ap di bank kisa ou bezwen, paske si ou eseye di, ou konnen 90% de tan, ou p ap pote m sa m bezwen, w ap pote m yon lòt bagay. So, jis ale nan bank, rele mwen pandan ou nan bank, m ap di moun nan bank egzakteman sa nou bezwen. W ap bezwen yon lèt travay, men m pa t ap kouri fè sa, paske si ou chèche lèt kounye a, e l ap pran yon lòt mwa, 2 mwa pou ta rasanble tout dokiman w ap bezwen. Ok, lèt travay p ap valab ankò, w ap bezwen chèche yon lòt. Moun andeyò, nou pa bezwen kounye a, men nou kapab bezwen nan 2 mwa, 4 mwa, 6 mwa, e li vo lapèn kòmanse chèche kounye a, paspò, si w pa gen paspò valab, se pa pou tann demen, sa ou ka fè jodi a. Apre sa, si w pa gen ekstrè dachiv nesans ou, chèche l. Si w marye, chèche ekstrè dachiv maryaj avèk ekstrè dachiv nesans madanm. Si w gen pitit, chèche ekstrè dachiv pitit yo. Si ou te divòse, chèche ekstrè dachiv divòs. Si ou te vèv, ou te marye, men madanm mari ou te mouri, chèche ekstrè dachiv desè. Dokiman sa yo, se dokiman mwen kwè k ap plis pran tan, e li vo lapenn chè. Kounye a menm, paske m konnen ke Achiv Nasyonal, m pa konnen, petèt y ap fè 500 dokiman chak jou. Avèk pwogram sa, y ap gen moun tonbe sou yo. Kounye a se 2000 moun k ap chèche dokiman chak jou. L ap pran plis tan pase sa l te konn pran. So, al fè vit, vit, vit. Se paspò yo la, paspò. Yo pale de envestigasyon tou, de ankèt, de vetting. Èske moun ann Ayiti a bezwen yon kazye jidisyè? Background check. Background check. Yo poko di nou sa. Pifò chans, mwen kwè ke yo pa di presizeman, yo di ke fòk moun nan pase yon egzamen de sekirite nasyonal. Kisa ki enkli ladan, yo pa di nou. Men m pa t ap di moun Ayiti chèche dokiman sa kounye kounye menm, men m ta di prepare tèt ou pou al chèche l vit vit si w bezwen pita. E si w te viv nan lòt peyi depi laj de 14 an, li ta vo lapenn prepare tèt ou, poko fè l, men prepare tèt ou pou chèche menm dokiman de chak peyi kote ou te viv. Mèt Burns, gen yon pwoblèm ann Ayiti, m pa konn si w okouran de li, se kesyon de paspò Commonwealth la ke nou genyen an, ta sanble ke l on ti jan pa konpatib avèk lòt paspò yo. Èske ou konnen pwoblèm sa a? Èske ou konnen gon ajisteman ki ka fèt nan nivo sa a? Kijan pa konpatib? Kòmsi paspò Commonwealth la, li pa gen menm kantite nimewo avèk paspò nòmal ayisyen an. E konnya. Wo, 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 wo. Ki paspò pa gen menm nimewo avèk paspò ayisyen? Paspò Commonwealth la. Sa vle di konnya Ayiti plis itilize paspò Commonwealth la. Se CARICOM oubyen pa CARICOM? CARICOM, CARICOM mwen te vle di. CARICOM. Ok, so, si pa, ok, sa mwen pa konnen, si gouvènman Dèzetazini aksepte paspò CARICOM pou moun k ap aplike pou rezidans, pou moun k ap aplike pou viza vizitè, sirman sir y ap aksepte l pou pwogram sa, pawòl imanitèryen. Si yo pa aksepte paspò sa yo pou moun k ap chèche rezidans, pou moun k ap chèche viza, kounye a m sipoze yo p ap aksepte l non pli pou pwogram sa. Mèt Burns, sa sa vle di? Ou menm pou di mwen, si yon moun ap chèche rezidans Ozetazini, li gen pou l al nan konsila avèk paspò l, èske y ap aksepte paspò ou fèk di la? Non, paske se yon sistèm elektwonik ki li menm nan sistèm CARICOM nan, li gen 2 lèt devan l. Nan paspò CARICOM, peyi manm CARICOM yo, yo tout gen 2 lèt devan yo. Tandiske sistèm ameriken an, se yon sèl lèt ki devan l. Donk, moun ki gentan aplike deja, lè yo mete paspò CARICOM nan ki gen 2 lèt ladan l, sistèm ameriken an rejte l. E sistèm an mande èske gen posiblite pou Etazini te ka adapte pa l la pou ke l aksepte nouvo paspò CARICOM sa yo ki gen 2 lèt ladan yo ki se CC. Èske Ayisyen jodi yo gen chwa ant paspò nòmal avèk paspò CARICOM? Wi, paske avan moun ki te gen paspò anvan yo, yo gen paspò ayisyen ki gen yon sèl dijit, yon sèl lèt devan l. Ok, men kounya, lè Ayiti vin fè demach pou l vin manm CARICOM, pou l vin pèmèt ke Ayiti sikile nan tout peyi manm CARICOM yo. Nou tou lè de ap pale. Li gen pou l chèche, èske li gen chwa ki paspò l ap jwenn? Robert, li gen 18 an, li pa t janm gen paspò lavi li, kounye li bezwen paspò. Èske jwenn? Non, y ap ban m egzakteman paspò CARICOM nan. De lèt devan l lan. Ok, li pa gen chwa paspò nòmal, se sèlman paspò CARICOM. Non, paspò CARICOM nan sèlman y ap ban m jodi a. Aha. Li sanble kòmsi gouvènman ameriken an ap ranje sa. Mèt Burns. Ayisyen ki rezide Chili oubyen Brezil. Wi. Èske li kapab benefisye de pwogram sa? li gen rezidans. Mwen di w plizyè fwa, si li viv Kanada, si li viv Chin, si li viv Japon, si li viv sou lalin, li kalifye. Ok. Alright? Wi, si kesyon sa, si kesyon sa rive nan tèt ou ankò, jis sonje lalin. Paske lalin pa Lèzetazini. Ok? Pandan li pa Ozetazini, pandan li pa te antre ilegalman Meksik avèk Panama apre 5 janvye, li tout bon kenpòt kote deyò Dèzetazini. Kounye kesyon m gen pou ou se, èske Chile deyò Dèzetazini? Wi, menm jan avèk lalin. Ok, menm jan avèk lalin. Mèsi. Ok? Alò, yon kesyon m ta gen pou se imigran yo ki yo menm ki ap tann, se èske si yon moun vin antre kounye a, yo te ba l yon pèmi sejou pou l te fè 2 zan, pa egzanp, yo di viza imanitè la ap dire 2 zan, epi aprè 2 zan, gouvènman ki vini an vin gen yon nouvo gouvènman, yo di nou p ap renouvle pwogram sa ankò, ale lakay ou. Ki mwayen ki genyen pou asire ke moun, èske sponsò a li responsab pou fè moun nan ale? Avèk TPS, Trump te eseye fè sa avèk DACA, li pa te kapab. Ok? So, petèt gen yon chans nan 1000 sa kapab pase, men nan opinyon politik mwen, se pa opinyon legal, paske li pa ekri si y ap fè, si y ap pwolonje, si yo p ap pwolonje, men nan opinyon politik mwen, li prèske enposib ke y ap jis fini l apre 2 zan. Pi fò chans, mwen kwè pi fò chans, se y ap pwolonje l 2 zan, 4 an, 6 an, 8 an, 10 an, apre 10 an, y ap chèche yon fason pou bay moun yo rezidans. Èske estati yon moun ki gen nan pwogram sa l ka chanje avèk maryaj oubyen yon lòt? Wi. Bon, yo pa di ke li entèdi, yo pa di li pwoyibe. So, pou mwen menm, wi, absoliman. Si, ti egzanp mwen ba w, Jean Robert, 18 an, li pa gen paspò, li jwenn paspò, moun nan fil pou li, li vini. Kounye a, apre 4 an, li vin konnen yon bèl tifi, Sylvia. Ok, Sylvia se yon sitwayèn, li marye, m pa wè anyen k ap anpeche l jwenn papye. Donk, li kapab chanje estati li, lè sa a. Adjust status. Yes. E, Mèt Burns, ou menm. M pa wè ke li anyen nan anonsman di ou mèt fè sa, men anyen nan anonsman di ou pa ka fè l. E mwen plis konte sou yo t ap pwoyibe l si yo pa t vle wè l. Gen, Mèt Burns, gen yon lòt kesyon ki di ke administrasyon an gen dwa met fen nan pwogram nan tou kont yon moun. Pa egzanp, si w deside kite Etazini pandan w nan pwogram nan. Ban m di ke m vin la, m di bon, m pral Kanada pito. M pa tande kesyon an. Non, administrasyon an gen pou opòtinite ke l kapab mete fen nan pwogram nan, nan pwogram yon moun, yon endividi. Mete fen ladan l si moun sa a deside l ap kite Etazini pou l ale nan yon lòt peyi, tankou Kanada pa egzanp. Wi. Donk, lè sa vle di pwogram nan, pou moun sa a, li soti nan pwogram, li pa nan pwogram nan ankò. Ou mande m si y ap mete l ale Kanada? Non, si l di l pral Kanada, l ale Kanada, èske Etazini kapab retire l nan pwogram nan, l pa ka retounen rete nan pwogram nan pandan l Kanada? Wi, si li ale Kanada san pèmisyon vwayaje, li pap, yo pap pèmèt l tounen bak. Menm jan TPS. Si w gen TPS, ou deside vwayaje Kanada san mande pèmisyon, tounen bak, plòp plòp, ou fini. TPS ou fini. Ou pa ka menm tounen bak Ozetazini. Bon, mesye, m kwè nou gen ase enfòmasyon. Men Mèt Burns, gon bagay, yo di, anpil moun di ke prezidan Joe Biden fè anons la, men gen anpil eleman ki poko fin klè nan pwogram nan. E kisa w panse yo ye? Èske ou kwè ke gen yon, nan pwosesis la, gen yon lòt bagay? Paske te di nòmalman te dwe, te sipoze gen yon dokiman ki te dwe soti jodi a. Bon, te gen yon dokiman ki te sòti vandredi, e li gen anpil, anpil detay ladan l. Apre sa, si w gade fòm nan gen anpil, anpil, anpil detay. E se fòm ki kòmanse tout bagay yo. Gon lòt bagay, kisa sa vle di? Pa egzanp, yo di konsa ke s on pwogram imanitè. Sa vle di ke pou yon moun benefisye de pwogram sa, fò w gon rezon imanitè. Sa sa vle di? Non. Yo di ke fòk li gen youn nan de bagay. Swa youn ou swa lòt. Premye bagay se fòk li pèswade ajan imigrasyon k ap evalye aplikasyon ke li gen yon rezon ijan imanitè, imanitèryen. Sa se youn nan de. Men sa l ye. Sa l ye. Philippe, kisa ki lòt la? Non, kisa sa vle di? Lòt baz, se si ou jis pèswade menm ajan imigrasyon ou merite. Fin pale, ou merite. Men pou m di w yon rezon imanitè, m sot Ayiti oubyen m soti Sendomeng. Moun k ap vin, k ap vin, k ap viv Site Solèy. Alright, chak nwit se bal k ap, k ap, k ap, k ap antre kay la sou mi yo, mi a tout gen twou, twou, twou pou tout bal k ap antre, pou tout batay, gang kont gang, gang kont polis, polis ak militè, militè kont polis, polis tou le de kont gang, etsetera, etsetera. Apre sa, ou gen yon lòt moun, li viv Petyonvil, gwo kay, li gen gad sekirite toutotou kay la. Kilès ki plis merite pawòl sa? Ok. Alright? So, fòk ou montre rezon ijan imanitèryen oubyen senpleman ke ou vreman vre merite. Donk, yon ti milat pa ka parèt la avèk cheve siwo li, li vin mande, li vin patisipe nan pwogram nan, alò ke se yon timoun ki alèz nan peyi l, petèt paran l gen ase de reponn ekonomik pou sipòte li, konpare avèk yon lòt timoun ki soti Site Solèy, jan m di a. M pa swiv kesyon la. Non, sa vle di, m di yon timoun ke paran l gen mwayen ekonomik, paran l gen kòb, e l soti dan lè otè, eksetera, li pa menm gen menm konsiderasyon avèk yon lòt timoun oubyen yon lòt jèn moun ki ta soti nan yon bidonvil, pa egzanp. Egzakteman, egzakteman. Se sa jan mwen wè l. Yo pa di sa, yo pa di sa eksplisitman, men pou mwen menm, enplisitman, se la li ye. Se egzakteman sa, sa yo fè m konprann. Men tank moun viza. Lwa Biden, lwa Biden, lwa Biden, se pa yon lwa, se pa yon règleman. Se yon pwogram. Se yon dekrè, se yon dekrè prezidansyèl. E si se yon dekrè prezidansyèl, sa vle di yon lòt prezidan gen dwa vini l kase l. Menm jan yon lòt prezidan te sipoze kapab kraze TPS, Trump pa te kapab. Yon lòt prezidan kapab kraze, menm jan avèk DACA, Trump te eseye kraze, li pa t kapab. So wi, teyoretikman wi, pratikman an nou wè. Donk, men 30 mil, pwogram 30 mil pou imigran sa yo. Sipòte demokrat olye de repibliken. Ok. Men 30 mil pwogram sa a, pwogram pou 30 mil imigran sa yo, èske se li ekival oubyen li egal ego oubyen kantite li ouvè pou tout moun? Peyi ki pou vini anvan an, se li k ap pran sa k gen an. Ok, tann, tann. Èske 30 mil, pwogram 30 mil sa a, èske y ap separe l ak tout peyi yo e egal ego? Mwen pa wè anyen ki di wi, m pa wè anyen ki di non. So, wi, li pa enposib ke petèt Ikrenyen avèk Venezuelyen byen òganize, yo fè bon aplikasyon toutswit, Ayisyen fè move aplikasyon pita, e Venezuelyen avèk Ikrenyen manje plis nan pawòl sa yo. Li pa enposib. Ok? Konsèy mwen pou Ayisyen, se pa kouri al fè yon bagay ki mal fèt, pran tan pou fè l byen. Menm si li pran 1 mwa, 2 mwa, pran 1 mwa, 2 mwa pou fè l byen, olye de kouri fè l 2 jou, 2 semèn, li pa byen fèt, ou pa menm konnen pandan 6 mwa, 1 an, lè yo deny. Konbyen tan sa ka pran pou yon moun ta fini pwosès la, pwosesis la, demach la? Ou menm pou di mwen, monchè, se yon pwogram ki konplètman nèf. Absoliman konplètman nèf. Menm bagay nou fè chak jou, nou pa janm konnen egzakteman konbyen tan l ap pran. Rezidans, ou mande m konbyen tan l ap pran pou jwenn rezidans, m gen kliyan nan 3 mwa, m gen lòt kliyan 1 an edmi. Ok? Pou TPS, m gen moun, non, pou DACA, m ap bay pito egzanp DACA. M gen moun nan 1 mwa yo jwenn DACA. Lòt moun li pran 1 an edmi pou yo jwenn DACA. E sa se pwogram ki deja mache depi kèk tan. Sa se yon pwogram konplètman nèf. Ou menm pou di mwen konbyen l ap pran, e kenpòt sa ou di, se manti oubyen se chans si ou kòrèk. Mèsi anpil, Mèt Philippe Burns, ou ba nou anpil enfòmasyon. Èske genyen yon mesaj? Bon, m te gen yon kesyon m te poze w wi. Ou menm ou twouve w Connecticut, èske ou gen dwa gen kliyan ki nan lòt kote, pa egzanp Florid, m pa konnen, Missouri, ou travay avèk kliyan tout kote? Teyoretikman, so mwen gen lisans pou leta Connecticut, mwen gen lisans pou leta New York. Men lalwa de imigrasyon pèmete mwen pran ka nan kenpòt kwen nan peyi a. Pwoblèm se, mwen konnen, mwen gen kòlèg avoka imigrasyon, yo pa gen okenn pwoblèm pou yo fè tout randevou sou Zoom, sou WhatsApp, etsetera, etsetera. Mwen menm m pa konsa. Mwen renmen pou nou chita fas a fas. M renmen pou ban m kopi papye, e si m gen yon kesyon sou papye, m mete dwèt kote kesyon la ye, m montre kote sou papye m gen kesyon pou ban m eksplikasyon. Ou konprann sa m di w la? So, mwen pa kapab, li difisil pou m travay tankou lòt avoka. Mwen renmen moun swa nan biwo mwen. Kounye a m pa gen pwoblèm si moun Missouri, Miami, Chicago, Kalifòni rele mwen, m ap ba yo 2, 3 minit gratwi sou telefòn. Men li difisil pou m ede yo vreman vre jan m renmen travay. Mwen gen kliyan, mwen te gen kliyan Washington DC, Virginie, kounye lè se lè pou yo te fè randevou pou rezidans, yo peye m pou m vwayaje la, pou m otèl, paske yo te vle pou se mwen menm. M te gen yon kliyan, li te peye pou vwal pou m al Miami, li peye pou otèl pou m kapab asiste reyinyon. Men moun, randevou nan imigrasyon. Men moun sa yo, yo te kòmanse, lè yo te kòmanse, yo te viv Connecticut. Kounye a nou te kapab fè tout papye ansanm, fas a fas. Kounye a nou voye l, se apre sa yo move. E se sèlman pou al randevou, m te al nan randevou. So, teyoretikman, m ka pran ka kenpòt kote, Alaska, Hawaii, Boston, Miami, men pratikman, mwen plis alèz pou moun k ap vin nan biwo mwen. M kwè se la Jean Robert n ap mete fen nan pwogram nan. E Mèt Philippe Burns, se te yon plezi pou n te genyen w nan twazyèm mitan, nan yon pwogram espesyal, e ou ba nou pakèt, pakèt enfòmasyon. Nou remèsye w dèske w te aksepte reponn kesyon Lavwadlamerik, VOA Kreyòl. Ak mwen trè kontan ke nou envite mwen, paske youn nan bagay mwen wè, se chak fwa gen chanjman nan lwa, tout moun konfiz nèt. Gen move enfòmasyon, gen misinfòmasyon, gen disinfòmasyon. Apre sa, ou gen moun visye ki vle vòlè kòb. Yo di, oh, ou pa bezwen ale kay avoka, m ap fè l pou ou. Swa yo fè l mwen chè, swa yo fè l pi chè. Kounye a, apre 1 an, 2 zan, 3 zan, ou wè tout erè yo fè. Kounye a, yo pran kòb, tout kòb yo touche, yo al vòlè, yo disparèt. Kounye a, oh, kote ou ye? Tanpri, chèche avoka ki konpetan, ki gen bon repitasyon, ki nan kominote w depi kèk tan, ou konnen li bon. Pa mete lavi w, pa mete laveni w, pa mete laveni lòt moun nan moun ki pa vrèman vre konnen sa y ap fè. Gen avoka, gen avoka fèy, ant avoka, gen avoka bon, avoka ki pa tèlman bon. Chèche bon avoka. Menm si ou pa kontrakte l pou fè travay, omwens pou konsiltasyon. Mèt Burns, gen 2 kesyon la yo m wè sou liy nan, e m ap poze w yo byen ke m te vle fini la. Gen premyèman, gen yon moun ki ta renmen gen, èske ou ka bay nimewo telefòn ou? Dezyèm moun nan, li mande poukisa imigrasyon kenbe paspò imigran yo? Ki lè, nan ki kondisyon yo kenbe paspò? Bon, malerezman se konsa moun nan poze kesyon an. Men lòt kesyon. M bezwen plis enfòmasyon de ki lè, nan ki kondisyon, ki kote, kisa ki t ap pase. Ok? Si yon moun arete,